youn nan rimè ki kouri sou rezo a, sa pa janm ban m pwoblèm, sa pa janm deranje m, paske m konnen Bondye te gentan fè travay la depi nan nesans Vèwon. Ok, ok. Se Blondedy sa lap chache papa bay pitit li a. I don't think so. Non. Oh mezanmi fò nou di sa Blondedy gen grenn nan mouda. Pati sa, e sa moun yo pa ka tande a wi. Mentnan, fò n pa bliye tou ke nou menm ki la, k anba live la, pa fè ipokrizi avèk mwen, nou di nou dakò e n ap fè pawòl pase ke pitit lan sanble m. Wi ou non? Y ap pale avè w, yo poze kesyon, reponn. Eskize mwen madam Barbara, mwen ap fè yon ti dyòlè, m byen kontan se yon moun tankou Valerio nou chwazi pou n bay Vèwon. Aprè tou, se mesye Valerio, l'un des hommes les plus respectés dans notre communauté. Donk sa fè plezi, hein. Nou pa al pran nenpòt ti vagabon pou nou ba l papa l. Ou konprann? Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. Personnellement, Barbara, tu es d'accord aussi que Blondie est une belle femme quand même. Belle femme, bien sexy, etc. J'ai noté qu'elle avait de jolies lèvres. Tout jwèt se jwèt kochèt pa ladann. Pale klè. Ti John, Ti John, lage kamera! Se youn nan rimè ki kouri sou rezo a, sa pa janm ban m pwoblèm, sa pa janm deranje m, paske m konnen Bondye te gentan fè travay la depi nan nesans Vèwon. Ok, ok. Bondye te konnen ke sa ta pral fèt. So, Bondye te gentan kouvri m, te gentan mete so l sou mwen, so sou pitit mwen an, pou papa l pa t janm doute, ni janm di konsa ke ou kwè, ou kwè, ou kwè. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. E on bagay ki pa gen ankenn sans ditou. On bagay ki pa gen ankenn valè ditou. Konplet mansonj, moun nan ka kanpe pou l di l, pitit moun nan ap gade, pitit pa m ap gade, tout moun ka wè l, pou kanpe konsa, pou fè on mansonj, pou kanpe dèyè l, e pou bakòp li, ou menm fè pwomès sou li, ou ofri lajan sou li, epi ou fyè de li. Sa se konplike. Gen rimè ke pitit lan se pitit mwen. Rimè ke li ye. Sa fini. Mentnan, fò n pa bliye tou ke nou menm ki la, k anba live la, pa fè ipokrizi avèk mwen, nou di nou dakò e n ap fè pawòl pase ke pitit lan sanble m. Wi ou non? Y ap pale avè w, yo poze kesyon, reponn. Ah, gen anpil moun ki ka di wi. Enben, reponn non, wi oubyen non. Non, yo di l deja, yo di, ah, pitit lan sanble tèt koupe a pitit lan, e papa pitit lan. Pa gen pwoblèm. Ann avanse toujou. Mentnan, ann ale, mwen. Gen anpil wi, wi la. Ok, it's fine, it's fine, pitit lan sanble m, tèt koupe, mwen papa pitit lan. Enben, kounye a, ann konprann. Manman pitit lan li menm admèt, elle a admise elle-même, ke wi, pitit lan sanble ak Valerio. Mentnan, m pral poze nou yon kesyon pou ede nou konprann ekwasyon sa a. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Si yon manman gen yon pitit nan vant li pandan 9 mwa, li pote timoun nan. Kounye a l sanble avèk Valerio Saint Louis, sè ke manman gen yon bagay nan kè l, li te gen yon bagay nan kè l pou papa. Mande yo, mande yo. Eskize mwen madam Barbara, mwen ap fè yon ti dyòlè, m byen kontan se yon moun tankou Valerio nou chwazi pou n bay Vèwon. Aprè tou, se mesye Valerio, l'un des hommes les plus respectés dans notre communauté. Un homme qui travaille fort, qui travaille dur. Un homme qui respecte sa famille. Un homme qui représente notre communauté très bien sur toute la ligne. Donk sa fè plezi, hein. Nou pa al pran nenpòt ti vagabon pou nou ba l papa l. Ou konprann? Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. Nou pa fè sa. Sa a, nou resi pa fè fot ladan l. Konprann? Nou resi pa fè fot nan sa. Konprann? Nou pa al chache yon ti vagabon pou nou di ki papa l. Ki te ka petèt plis deranje m toujou. Nou chwazi yon òm respekte, yon òm k ap travay pou yon kominote konsa. Nou ba l kòm papa. So, m panse ke pwoblèm nou se avè m, se mwen k target la. Wi! Wi! M pa konnen, pou yon rezon ou lòt, nou vle, nou ta swete ke m te gen yon relasyon avèk Blondie Ferdinand. Bon, ok, m pral pale nou, m pral eksplike nou. Personnellement, Barbara, tu es d'accord aussi que Blondie est une belle femme quand même. Belle femme, bien sexy, etc. J'ai noté qu'elle avait de jolies lèvres. Tout jwèt se jwèt kochèt pa ladann. Pale klè. Elle a de jolies lèvres, et puis Qu'est-ce que tu penses qu'elle peut faire avec? Non, non, non. J'ai dit qu'elle a de jolies lèvres, et puis ensuite. Ou gason ap gade bouch ou fi. Kisa l wè? Kisa l santi? Mande yo, mande yo. Non, pa fè sa, pa vin fè sa la. W ap vin fè jalouzi la. Oh. Non, je t'explique. Non, pa. Men sèten choz w ap di tou ou menm. Se ou k ap vin mete moun nan pwoblèm, wi. Non, ki pwoblèm? Oh, ou di pa vin fè jalouzi la. Kiyès jalouzi? Non, il y a pas de jalousie, évidemment. Ah, mezanmi. Évidemment, il faut comprendre que les lèvres de Barbara. Non, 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 reprann sa w sot di an la. Li pa bon pou ou menm. M pa konn yon timoun sou latè ki gen papa. Pitit gen manman, paske se ou ki pote pitit ou, se ou ki pouse pitit ou. Se sa k fè, yon manman ka elve yon pitit trè byen elve pou kò l. Yon papa kapab fè l tou. Pitit pa konn gen papa. So Vewon pa bezwen papa. Ah, ou pa ta believe that? Mwen Blondedy nou chak gon nou chak gon zam nan men nou. Ou pa tap janm panse si ou menm ou pa ta yon zam Blondedy ka kite w tire l oubyen mwen map kite w tire l. Nono gade yon sezisman. E pakèt matant li yo, pakèt la famille Olivia laj wi mezanmi. Fanmi Olivia li tèlman laj m pè m sezi. Sa w di m la a? On fanmi pap ki pap kanpe pou l kite on moun vin tiye on moun kap travay di konsa. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Blondedy son fanm ki tèlman travay. M konn ap travay avè Blondedy nan New Jersey. Blondedy chita kote lap fè shipping nan map edel fè shipping. Se mwen k desann anba oubyen Yves ki pou al fon soup pou pote ba Blondedy m pase m di el Blondedy leve pou al benyen pou al pran bagay pou manje. Se Blondedy sa nap chache papa bay pitit li a. I don't think so. Non. Oh mezanmi fò nou di sa Blondedy gen grenn nan mouda l. Pati sa, e sa moun yo pa ka tande a wi. Yes li ka okipe pitit li. Paran sa fi a. Nou pwofite pou nou manje fi a. E sa nap fè a la nap fèl tankou pou brenn fi a eklate pase moun nan. Lè mele dèyè moun Vewon pa gen papa ah we don't give a damn si manman l pa ka okipe l mwen m ka okipe l. E ki l ye menm? Wi gade m gen 2 frijidè la gade manje ap poul atè wi manje sa a boure sa a boure yeah oh oh gade mezanmi pran wòl nou pran men nou. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo.